Depi avan yè a, li te di m ap rele l, bon, sa menm pa t rele m di l yon bagay. Rele m. Epi m pa janm tande Ronald. Ronald di l ap rele m, li pa janm rele m mezanmi. Hein? Hein? Nèg la di l ap rele m, li fin ansent mwen. Bon m gade ki moun k ap rele m la. Pase nèg la pa ka ansent mwen. Alo? Alo, kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm, kòman w ye? Bon epa w di wap rele m ou pa janm rele m sa wap fè m konsa hein ou fin ansent mwen ou di wap rele m ou pa janm rele m oh oh. Ah vin kote w. Ebyen dakò map vin kote w. Mezanmi oh. Ok. Mezanmi. Mi nèg la ansent mwen, li di lap relem li pa janm relem, kòm li relem kounya li dim vin kotel, bon may kotel. Oh! E pou sa jèn gason ye. Alo? Bonswa. Anfòm wi, konnen, n ap gade piti piti, ou konn kòman mouvman peyi a ye deja. Ou t ap bezwen m? M panse m ap disponib wi. Sa pral depan de ou menm. An ou lakay ou a la nan moman yo la? Bon, jan w ap pale a m wè vwa w tris, ou genlè gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la menm? Enben, jan w di a pa gen pwoblèm. Lè m rive n a pale. Paske w pa yon moun ki konn abitye rele moun kòmsi souvan konsa, pou moun ka konnen ou gen pwoblèm kanmenm. Men pa gen pwoblèm. M panse nan anviwon 5 minit yo konsa m ka, m ap rive sou ou. Men pa gen pwoblèm. Dakò. Se ou. Lè yo p ap rele w, men depi yo gen pwoblèm, y ap chache, y ap chache, y ap chache konnen kontak ou. Men dat demwazèl sa pa rele m mesye. Li pa gen pwoblèm, m pral wè sa l di m nan, sa l ap di m nan. Li pa gen danje non. Li gentan fè 5 è edmi la wi. Waw! M gen lòt bagay pou m al fè. Sa k ap pase? sa li ye m ap tann ou, sa k pase? Ou gen 15 minit w ap tann mwen, ou pa konnen si moun pa byen, men nan tout wout la la m ap voye m ap Sa w gen ou pa byen an? Oh, kòman sa m genyen m pa byen? Ou pa konnen m ansent? Ou pa konnen m ansent? Bon, an nou pale. Epa w di w ap rele m ou pa janm rele m? Men sa k lesansyèl la m fè l. M te di m ap rele, kès ki rele w? E pa mwen ki rele w pou vin kote m la? Ok, ann evite diskisyon. Sa k pase menm? Esplike m. Ou pa di m ansent, di m ou te di w ap rele m pou nou pran yon desizyon. Kounye a w ap di m, kòm ou rele m, ou te di w ap rele m, m rele w, telefòn ou sonnen, ou pa pran apèl. Poukwa? Sa k ap pase? Ebyen ok, kòm mwen te di w m ap rele w, mwen rele w, sa m te gen pou m di w li senp. E chache papa pitit ou an, dayè kesyon w ap di m ou ansent lan, li enposib pou mwen. Kòman w fè ansent? M chache papa pitit mwen an. Ok, depi konbyen tan mwen avè w genyen? Konbyen moun te genyen? Pa bezwen konn bagay konsa, bagay sa pèsonèl a ou menm. E ou sa k t ap di konsa, oh, ou renmen m, oh, m ap etire, w ap etire m nan sa m ye a, w ap etire m kòm w wè sou malerèz m ye, w ap sesi, w ap mete m nan biznis. Pale pa mwen menm, pale. Ban m di w yon bagay ki senp. Ou apati de ojodwi, ou pa bezwen konsidere m kòm, men kòm, ou pa bezwen konsidere m te gen yon relasyon ansanm avè w. E konsa nou menm jèn gason nou ye? Mwen menm avè w, ou mèt met nan tèt ou, mwen, nou pa t janm gen yon relasyon. Dayè, chache papa pitit ou a. Chache papa pitit ou a. Ok, an se sa w di m, w ap peye m sa. Chache papa pitit ou a. W ap peye m sa. W ap peye m sa. Nèg la fin ansent mwen, kounye a nèg la ap di m ban m bon pawòl, li renmen m, li gen mwayen bagay. Epi se sa li di m, m ap fè, m ap, l ap peye m sa. L ap peye m sa, tande. M ap. Gade non kou m pran. Nèg la di li renmen m, kon m, epitan, epize li t ap epize m. Kon m fin ansent, kounye a li di. Bagay jistis la ban m pwoblèm mezanmi. M pa konn kisa m ta fè pou li la menm. Avantyè l rele m li di m ti patnè a di. Sa ye piti? Kounye a la, li tande w ansent, li tande w ansent, li retire, li retire pye l. Bon, ou konnen nou te gon kouzin nou Brezil, poukisa ou pa al jwenn li pito? Ou pa gen mwayen pou w ale. Tankou m te ka rele l pale avè l pou ou, epi ou menm menm ou t ap rele l pou w pale avè l, epi pou w te ka jwenn yon fason pou w al jwenn li pou soti nan mizè a, sa misye fè? E kounye a ki de E kounye a ki desizyon ki desizyon ansanm a misye la ak pitit la tou? Konbyen mwa ki tan gen la? Li pa dakò pou w ansent pou li. Ebyen sa misye te vle fè la, li te jis bezwen pwofite nan li menm pou l te kite l. Paske m pa ka konprann yon bagay konsa, tankou moun nan li demontre w li renmen w, li renmen w kon yon malè rive, li kitan pa ansanm avè w. Men misye ap peye sa kanmenm, l ap peye l, li mèt pa jodi l ap peye l. Paske m pa ka kwè yon moun ou damou moun nan lè l pou di li ansent pou ou di l w ap retire l nan mizè, epi se konsa w fè l. Ou jis ba l ansent ou di w pa bezwen l ankò. Èske bagay sa bon? Mal p ap janm fini. E Judith se zanmi m li ye, m renmen l. Ou wè depi l ta fè jan pou l konnen pou l ale Brezil, pou l al jwenn kouzin nan, bon, tout bagay ap mache byen. E misye ap peye, e se Judith m pa vle pou peye sa. Paske m pa renmen fason l fè l la menm, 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 menm. E la pa pote m byen menm. Menm. Depi avan yè li rele m la, l ap di m bagay la, m santi bagay la domine m, m pa konn kisa m ap fè menm. Sa pa pote m byen menm, menm. Misye gen pou l peye sa kanmenm. Misye gen pou l peye sa li fè a kanmenm. E se pa jodi demen, se demen si Dye vle. Paske misye pa ka jis ou damou moun nan, ou damou moun nan epi kon li vin di w l ansent pou ou, epi pou jis kite l pou sa. E kote bagay sa yo soti? Kòm depi pou m soti la, m pap soti non, m ap tann mari a, nou gen pou nou soti ansanm. Lè l vini, m ap soti. Pase frekan sa misye fè a fò li peye. Kèt! Gen semèn depi m pa tande vwa Ronald. Nèg sa ou pa ka gen kontwòl li paske ou pa konn kote misye ap met pye l. Fò m ta fon rele misye la men. Rele misye la. T ap sone la, men gen de son vibrasyon m pa tande non. Patnè m nan k ap rele m. Alo, sa k gen la, freo? Sou ki plas sa la, e vin kote m nan. M ap tann sou ki plas sa, vin kote m. Pa gen pwoblèm. Sa m gen menm? Nou la, bon nèg menn. Gen nenpòt ti minit m ap tann ou la wi frè. Men m gen nenpòt semèn ba ou wi. Pa gen pwoblèm, depi avè nou fin pale bagay la ou pa rele m. Ou pa pale avè m menm, kòman sa ye? Monchè, ou ban m vag nèt la. Kòman aktivite yo ye? Monchè freo, se jan w wè m te di w la. M rele w la papa, m se yon big byen detèmine. Jan w wè m te di w la, m bon sou demwazèl la, m bon sou li menn. M bon sou demwazèl la. Sa ki yon bon sou sa w fè, sa k gen, sa k gen. Bagay yo senp. Se kisa? M te di w ke m ap di demwazèl la pitit la pa pitit mwen. E rezon, m di manzè chache papa pitit li freo. Bon yo k papa pitit la menm. Kòman yo k papa pitit la? Ok, ann pa vin sou sa. Ann pa vin sou sa. Ou wè patnè m ou ye, ann pa vin sou sa. Patnè m ou ye, ann jere bagay yo patnè patnè. Lè m te m rele w, m esplike w sa, paske ou te ka ban m yon konsèy, ou pa janm rele m pa janm tande w. Se jodi a la m ki vant pouse w lè w rele m la jodi a menm? Ki vant pouse w rele m la jodi a? Ou lage m pa ka lage w menn. Freo, jan wè m te di w la, m gentan rele patnè m nan la Brezil la. Malgre m pa jwenn misye, m kite mesaj pou li. Donk, m panse ke nan fen mwa a la, m ap wè si m ta jete l. Ou wè m gentan chache nèg la, misye ki la pou m vann machin nan, epi m wè sa m te ka fè. W ap fè bagay tèt cho. Bagay tèt cho poukisa? Okenn bagay tèt cho freo. Se yon bagay ki senp mwen fè a. Sa pa senp monchè. Koze sa senp menn. Kòman w esplike l? Ah monchè, sa pa senp monchè. Se yon bagay ki senp. N ap gentan pale sou sa. M panse lè m rive lòt bò a m ap rele w nan telefòn e patnè mwen n ap tou gen kontak n ap pale sa. M ap di w si l pitit mwen si l pa pitit mwen. Men pou lemoman m kwè pitit sa pa pitit mwen. Kilè m ta posib pou m kwaze demwazèl la? M pa sonje, sa gen nenpòt 3, 4 mwa. 3, 4 mwa, menm ou menm ou menm ou menm ou nan manti a tèt ou. Bon, menm kontwòl ou m pa gen, m pa ka. Bay bon, 2 mwa, mwa edmi menm. Men jan w ap di la, jan w ap di la. Antouka papa, m pa ka di w anyen, ou te fè m pale avè w deja. Se desizyon sa pran frè m. Pa bliye lavi a gen revè ladan l, sa w fè sou tè a e sou tè a w peye l menn. Frè, ki bagay lavi, ki bagay lavi a gen revè w ap di m la patnè m? Antanke patnè m pa t panse sa w t ap di m non menn. Lavi a gen revè kisa menn? M ap responsabilite m menn. Yo, m poko janm fè yon bagay pou m pa kanpe dèyè l, m ap responsabilite m ok freo. Lè w wè m di bagay sa, m di demwazèl la pitit la pa pitit mwen li ye menn. Ou pa ka sove de yon sitiyasyon konsa. Se te yon plezi menn. M te kontan wè w, m te kontan rankontre w. M panse ke n ap toujou pale ok. N ap kenbe kontak ok menn. Salut. Li fin ansent lan kounye a li di timoun nan pa pou li. M gon zanmi m, ban m rele paske zanmi m nan ap ka ede m, m te gon moun, m te gon zanmi m ki te ansent, se li ki te bay remèd ki te jete timoun nan. Ban m rele zanmi m nan ki ka vin kote m dekwa pou m ka etire timoun nan. Ban m rele zanmi m nan. Non, sa Ronald fè m nan l ap peye sa. L ap peye sa kanmenm! M ap fè l peye m sa. Sa l fè m nan. Men m pa jwenn li non. Ban m rele ankò pou m wè si m a jwenn li. Wi alo. Kòman w ye la zanmi m? Mwen byen wi e ou menm kòman w ye? M pa pli mal. M bezwen w wi. M bezwen w pou vin kote m lakay la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou vin kote m lakay la, dakò? Ebyen oke. M ap tann ou kounye a. Ebyen oke zanmi pa m. Dakò. Moun sa w ap oblije tire timoun nan epi m a.